ankadre, yo pa wè anyen, bagay la ap sikile pandan lontan. E yo di m nouvèl ki soti fè ke yo brake kout zam t ap tire antre ble ant lapolis avèk kidnapè, bagay konsa. Donk popilasyon an pa janm enfòme. E mwen ale sot komisarya. Donk kisa k pase? Lè m te sou yon chantye, epi m gen lòt mesye m yo ki soti nan lòt machin. Epi Sena di m konsa ke, paske m te bay anpil presyon pou plak mwen, epi gen Berlin ki di m, malgre yo di ke te ekri sou fowòm nan, m pa t wè sa, men Sena menm te rele m pou di m ke yo fè tout, yo voye tout bagay, asirans, plak, tout bagay, tout bagay regle. Epi m di, bon, polisye m nan yo pral inyore moun, yo pa kenbe li. Epi m ta pral chèche timoun mwen, m di youn nan mesye kominikasyon m, kite m tou rive. M p ap desann, m ap voye w al pran l pou mwen. Epi, pandan mwen sou wout la, m ap woule, m t ap pale avèk yon moun, yon apèl entènasyonal. Epi m santi gon yon bloke k fèt, epi m wè polisye anba, m gade, m wè polisye anba, men byen lwen. Epi m wè yo kanpe tout machin, epi m kanpe tou. M kontinye pale, m chita sou volan an, epi m wè y ap avanse devan. Epi jan m wè y ap avanse devan, m di genlè se bò kote m y ap vini. Depi aprè de 10 mèt konsa, kòm vit machin mwen an fime, e jan m wè nèg yo monte sou mwen an, e m santi se de gwoup moun ki t ap tann, oubyen yo t ap tann yon machin konsa, e m pa konn ki deksterite polisye a li ka pran presyon l tire, oubyen se mwen menm menm yo vin chèche. Epi m di, l'attitude à tenir, bon, malgre vit mwen fime, malgre m gen jewofa, m desann de vit devan yo. Men gen polisye an inifòm? An inifòm. M di m pa menm tann yo rive, depi a 10 mèt mwen desann vit la pou yo wè ke se mwen. E lè m desann vit la, yo parèt sou kote m, yo brake zam sou mwen. Epi m desann vit la, m di se senatè Kedler Augustin, chèf la. Misye pa okipe menm. Yo di m desann vit dèyè a. M di, o, m di w se senatè Kedler Augustin. Misye di m ou pa gen anpil tan pou fè sa. Bon, lè m vin gade sitiyasyon peyi a, m di, m gen zam dèyè a, m desann vit la. Lè m desann vit la, li fè m mete de men m anlè avèk Wilmano. Epi, M di, o, bon, m di w se senatè Kedler Augustin. Chak fwa m di senatè Kedler Augustin, sa plis enève l, sa pa ka pwoteje l. Epi, aprè sa, l di m desann machin nan. M di, o, pou m desann, met pye m atè a? Konbyen nèg yo te ye? A, m pa konnen, paske gen plizyè ki vin devan m, e yo kanpe machin, tout moun kanpe sou de ran, tout machin kanpe anba, machin kanpe anwo, moun, se yon sèn doperasyon, moun pa kapab vini. M pa konn ki kantite ki te anba. M pa konn. Ok. Yo te anpil. Donk, koulye a, epi misye di m, desann. M desann machin nan. M raple misye ankò, m di, wa sonje m di w ke se senatè Kedler Augustin. Epi, misye di m, kouche atè a. M di misye, m kouche atè a. Misye di m, ou pa gen anpil tan pou fè sa. M fè yon reflechi. M di, pito m mouri, m p ap kouche atè a. Aprè sa, m di, bon, pito m obeyi paske m pa konn si se bon polisye, m pa konn si se moun yo vin touye m. M pa konn ki moun yo ye vrèman vre. Kite m kouche, paske tout moun ap gade. M reziye m, mwen kouche. Epi misye mete bòt li sou tèt mwen. Kòmsi misye met pye sou tèt? Sou tèt mwen, aprè sa l mete l sou do m, sou lestomak mwen, l ap peze l. E a chak enstan m ap eseye, lestomak m ap fè m mal, m vin pa ka pale. Pou m di misye, kòmsi w pa konn senatè Kedler Augustin? Epi aprè sa, yo fin kite m atè a, peze m, yo fouye machin nan. Epi nèg yo di, yo jwenn zam wi nan machin li. Epi, m di, men se yon senatè m ye. Epi, li di m, w ap konnen. Epi apre sa, nèg yo di m, bon, n ap pral avè w. Epi, yo chèche menòt. Yo pa vin ak menòt, yo vin avèk yon fòm de fil kouran. Yo mare m, epi yo mete pye sou mwen. Apre sa, yo leve m, yo pran m, yo baskile m nan machin nan, vòltije m. Epi lè m nan machin nan, se yon nèg san inifòm avèk yon mayo blan, se li k vin kondwi machin nan. Epi a chak enstan, m ap di mesye, kòmsi pa gen youn nan nou la ak mwen, menm senatè Kedlaire Augustin, pou nou di nou pa rekonèt mwen. Bon, depi m di senatè Augustin an menm, bon, se sa k enève misye. Misye ban m plizyè kout pwen nan lestomak. Men tout sa w ap pale la, senatè, tout sa w ap di la, se yon sèl polisye k ap fè w sa. On sèl, on sèl. On sèl. Lòt nèg yo, yo kenbe, yo fè kouvèti, yo ankadre m ak zam, men se sèl sa ki ap pale, sa te di sèl. M pa menm. Wi, n ap swiv. Non, lòt yo, m pa menm ka konn anyen de yo. M konnen te gen anpil, men m pa konn anyen de yo. Se sèl sa ki avè m nan, ki fè m tout sa. E pa de, twa polisye, se pa kat. Epi, chofè a koulye a, bon, lè misye wè m a chak enstan m ap raple ke m se senatè, e m vin remake m vin pa ka kenbe ankò, souf mwen m santi pou yo fè m nan lestomak. Paske m sot fè, m te sot malad anpil, m sot fè andoskopi, m fè pakèt tan malad. M santi m pa gen fòs pou m kenbe kò a ankò. Epi m di, bon, demen m mare. M pa ka fè anyen. M te ka mouri an batay, men demen m mare. Donk, koulye a, m di, bon, kite m pa di m senatè ankò, paske chak fwa m di sa, sa revòlte misye. Epi koulye a, lè li pran m, li fouye machin nan, kote pyès ou? M di l bous mwen devan machin nan. Li chèche, l gade. Epi kounye a, li pran tèt mwen, frape l, li desann pou m pa gade lari a, pou li fè kòm bon, m pa ka deplase pou kò m. Li rale m sovajman, bese tèt mwen anba bouchon chèz la pou m pa wè kote y ap pase avè m. Se lè sa a m di a bon, bon kounye a m mouri, sa a se yon kidnaping. 2 zè 30 de lapremidi. Wi, sa a se yon kidnaping. Koulye a, lè m gade, m wè yo fè m bese tèt mwen pou m pa wè kote m ap pase. Bon, epi m priye. M rete m ap priye nan machin nan. Epi, m ap prale, m pa wè anyen, men de tanzantan, m fè yon ti ouvè je, m gade si y ap fè nan raje avèk mwen, ki kote y ap prale avè m. Bon, kòm machin nan ap woule, epi m vin fè yon kalkil. M di, bon, si se nèg yo voye pou touye m, oubyen si se kidnapin, yo pral mande lajan pou jan misye ap bat mwen la, ap maltrete m, misye pa vle wè m. Se pa bagay polisye k ap rezoud la menm, y ap tiye m kanmenm, yo p ap kite m an vi. Epi m di, m bezwen, m swete ke se polisye yo ye tout bon vre. Yo ta ye tout bon vre, m di a fòk mwen fè yon pwovoke yo ankò. Epi m di bon mesye, pou jan m defann lapolis la mesye, pou se mwen menm pou n ap maltrete konsa. Epi chofè a di, senatè w ye? Epi m di wi. Senatè ki kote w ye? Nòdwès. Li di, senatè an fonksyon w ye? Epi m di wi, m se senatè an fonksyon. Chak samdi, m panse l delivre m, se antrave l antrave m. Gen lè bay senatè an fonksyon an pa t fè nèg yo plezi. E yo mare m, epi m santi chofè a vin on ti jan vin, li kòmsi, li on ti jan pa k ap chofe. Li tankou l vle regrèt. Epi bon, li pa gade anyen, kòm li pa t gen inifòm sou li. Epi misye di, gen lè se pipo ki sou ou la. Pafwa pantalon w mouye lè m ap desann. Wi. M di m pa kwè non, gen lè e dlo k tonbe sou mwen. Epi misye, m di kote pou m desann? Misye li menm li ede m desann lè nou fin rive a. Bon, m pa konn se paske yo wè m rive lè m gade, m wè se devan yon kay ble e blan. Epi m di, bon, kounye a m sove. Gen lè e polisye yo ye. Epi yo desann avèk mwen nan komisarya a. Donk m pèdi kontwòl, m pa konn ki kote m ye. Lè m rive, yo mennen m mare devan chèf de pòs la. Epi mwen di, kote DG, kote Rameau? Nou ka fè m pale avèk li? Epi gen de ki di, pa okipe misye anba betiz l ap pase nou. Misye konnen byen pwòp ki kot biwo Rameau ye. Ou kwè li konn ki kote l abitye pale ak Rameau? An tout tan l ap al bwè kafe ak Rameau. Lè w fin konn kot Rameau ye, lè w konn vin kote li. Bon, kounye a m di kèt pito m pa t site non Rameau a. Chak sa m di m pa bon. Di m senatè m pa bon. Mande pou DG Rameau m pa bon. Koulye a m di, aprè sa m di chèf de pòs la, koulye a ou wè se senatè Kedler Augustin. Li mande m kòman m rele senatè Kedler Augustin. Misye frekan. Epi gon polisye an sivil, li di, e sa m wè tou, m wè son m rekonèt. Senatè Kedler Augustin. Epi misye vini, li mare m. M ap di zanmi sa mèsi, li demare m. Li demare m, li fè m chita. Epi, aprè sa, m di, bon, koulye a nou wè se senatè Kedler Augustin, mesye, kisa n ap di? Misye di m pou ryen, kote m ye la, se mennen yo mennen ban mwen, l ap tann. Menm nèg la vini, li di, m jwenn, misye te gen yon zam nan machin, li te gen yon galil nan machin li. Mwen jwenn misye avèk zam sou wout la. Nèg, bon, misye mande poukisa li gen zam nan machin li. Epi l di ok. Epi li ale, li bay afè mwen, epi li deplase, epi m wè Wilma, don nèg ki t avè m nan la, epi m fè yon ti tan rete. Bon, m kòmanse santi yon doulè nan lestomak mwen, kè m ap bat fò, m kòmanse wè m pa ka. Antretan, moun ki t avè w la, yo tou mete l nan machin nan? Wi, yo tout, yo mete ale, yo ale avè l, pa nan menm machin avèk mwen, yo ale avè l nan yon lòt machin, m pa konn kote yo te va avè l, se lè m te nan komisarya. Yon polisye oubyen chofè sivil? Se yon nèg nan kominikasyon. Kominikasyon, ok. Se lè m rive anndan an, m wè l anndan. M pa konn, m mande l kote l te fè, li di yo t al avè l. Yo bande zye li, y al avè l nan lòt machin nan. M di, o, yon sèl bagay li di m, di nèg yo, se yon senatè k mennen nou an. E li di m gen youn nan nèg yo ki pa t dakò. Youn nan nèg yo ki di, mesye, m pa wè pou ki rezon nou fè tout bagay sa a la non, mesye. Epi, li di se aprè l vin son senatè k nan men nou an, mesye. Epi koulye a, mwen di, bon, koulye a mwen gen kè m k ap fè m mal, m santi souf mwen ap koupe, fòk m ta wè medsen vit. E sa w di w ap fè, m a prale. Misye di m non, se pa li menm l ap tann, li di gade w wè. Ou wè m pa t fè kont avèk mesye yo lòt bò, men la a, m di w m a prale, m p ap rete. Paske m santi fòk m al wè medsen. Misye di m pou w ye, si yo vin pran pyès yo la, ou wè yo sot pran l la, y ap tann chèf la, se lòd l ap tann. Epi m di bon, li menm se sou pòs li ye vrèman vre, pa gen anyen m ka di. Aprè sa, m mande telefòn pou m eseye rele kèk moun, yo te pran telefòn mwen, m pa ka rele pèsòn moun. Veritableman, epi m te di yon moun, m di rele DG nome Rameau pou mwen. Epi fè sa, m di Wilmano, fè yon moun rele di pou fè DG Rameau konnen ke men sa k pase. M di fè prezidan Tildor konn sa tou. Epi, aprè yon ti tan, m wè komisè a desann. Komisè a di kote senatè a? Epi mwen di, epi yo di men mwen, epi li fè nèg yo debare l antre. Senatè, sa k pase konsa? Epi misye montre li vrèman dezole. Li di m li pa gen mo pou l ekskize m. Li pa menm ka jwenn mo pou l pale. Sa k pase konsa? Epi m di, men sa k pase? Li di m ou pa idantifye w? Mwen di wi, mwen idantifye m. Li met de men l nan tèt. Pandan l met de men l nan tèt, epi li di m li pa nòmal. Epi li di, monchè, sa k pase? Yo te ka tire m menm. Paske gen yon machin konsa, gen alèt sou li. Machin sa, li fè pa mwen de, bon, m pa konn si m gen dwa bay yo, sa l te di m yo. Ou mèt pale paske nou gentan bay enfòmasyon deja. Pa mwen, bon, kòm pa mwen de 7 kidnaping. Kidnaping deja, menm jan. machin sa a fè. E donk, gen menm de bagay ki pase, m di bon, m di monchè, ou konn tanperaman m, se sa k fè mwen menm tou, an jeneral, m pa janm, m pa anvi montre m chèf ni al nan altèkasyon, m konprann travay lapolis. Tout tan nèg yo maltrete m fè m desann nan, m potko janm bagay. Paske pou mwen, lè yon polisye ap fè sa, ou toujou gen dwa se pou yo pwoteje m. Misye di non, m konn ki moun ou ye, m ap swiv ou byen, ou pa nèg k ap al nan dezòd oubyen vyolan, ou pa t ap al nan bagay konsa. Epi m di, monchè, se pa nèg yo ki di m idantifye m non. Se mwen menm depi y ap vini, pou jan m wè yo detèmine a, pou m pa ba yo dout, mwen desann vit mwen. E m di yo se senatè Kedler Augustin. Men chak fwa m di se senatè Kedler Augustin, sa fè m te ka pran plis kou. Misye di li pa konn kòman pou l di m eskize pou sa k pase a, l ap al trè di avèk mesye yo, ke kòm li wè m ap soufri, ke mwen di li al medsen, si m vle li voye yon patwouy ansanm avèk mwen, oubyen pou m kouri al regle bagay medsen an, l a regle lòt bagay aprè. M di m pa ka rete paske m santi kè m vle bloke. M prèske m pa ka chita, m pa ka kanpe. Nou mande Ti Marco pou idantifye radyo a silvouplè. E, yes. Nou mèt kontinye pale. Wi, epi koulye a, mwen ale, epi m ale lopital Kanapevè. M te gentan pale avèk prezidan Sildor pandan m nan biwo li. Li te ban mwen telefòn mwen an, li remèt mwen zam, li remèt mwen tout afè mwen, li ban mwen kle machin nan. Epi m soti, m pran Wilmano, epi li fè yon patwouy akonpanye m lakay mwen. Epi palasuit, m te gen konprime pou m te bwè, m bwè yo. Epi m di lopital. Epi Sildor di m li gentan sou wout, l ap rive. M di non, se Kanapevè m prale. Epi di l ap tou kase koub l al Kanapevè. Epi l al tann mwen Kanapevè. Epi lè m rive, mwen admi nan ijans. Yo fè radyografi, yo fè tès, yo ban m piki pou doulè. Epi, mwen vin nan pita. Se lè sa a m ap reflechi. Jan m wè bagay la, m pa vle kouri al pale rapid. 1, m pa t ka pale, paske m pa t gen fòs nan lestomak. Dezyèmman, politikman, mwen panse fòk mwen te pran un peu de recul pou m konprann pi byen sa k pase a. Men ke kounye a, kòm ou pran rekil la, kòm ou pran rekil la, bagay la fin pase kounye a ou ka pale, paske sou fowòm senatè yo tou ou lage yon bagay, e ou te di m tou yè ke ou santi gon men kache dèyè l, comment est-ce que tu as interprété ce qui s'est passé hier? Sa k pase a se yon tantativ dasasina, yon ak politik, wotman òkestre, planifye. Se pa yon ti bagay senp ke l ye la. Se yon gran batay politik k ap fèt la, ki mande anpil rekil. Youn nan bagay ki fè m pa t ka pale, mwen t ap tann yon bon ti tan, depi maten m ap batay pou m pale, men chak fwa mwen m pale, m konnen ke m p ap gen kouraj pou m pale, pawòl la p ap ka soti. M te di m ap tann moman pou m pale avèk plis kouraj. Se yon bagay politik ki fèt, ki fèt nan yon kontèks byen detèmine. Se menm batay politik la k ap kontinye. Senatè Kedler Augustin, depi m rive 3 zan nan Sena a, tout moun konnen m gen yon cheval de batay pou lapolis. M pa gen frè m ki polisye, m pa gen, se pa paske m gen moun polisye. Se espri òm deta m ki fè m konprann lè m ap fè kritik, si yo pa ranje sekirite nan peyi a, peyi a pral rive nan sa l rive la a. E konsyans pa m tou, m estime ke yo pa byen trete. E lè m ap batay kont koripsyon, nan ONA, nan tout yon seri de bagay, tout moun konnen l, de bagay ki riske. E a chak fwa m fè batay sa a, m asosye pwofesè avèk ONA ki pa gen anyen, epi gwo zouzoun ak senatè. ONA. Dènye bagay sa yo ki fèt la avèk SPNH. Siempre. Oxo, así de fácil. Se ta di m l ap al frape mwen menm ke l konnen polisye jeneralman renmen, veritableman. Donk, se yon ak politik, m ba w garanti, Gary, pa gen okenn polisye nan peyi a, ke se pa yon misyon yo ba li, ki t ap di l pa rekonèt senatè Kedler Augustin, oubyen ki t ap frape Kedler Augustin, oubyen ki pa renmen Kedler Augustin, ke l pitit Desalin, ke l PHTK, ke l pati politik li a. Yo pa. pa renmen m pou mwen menm, y ap renmen m pou travay mwen, pou angajman m pa rapò a yo menm. Donk, mwen, mwen kwè ke gon batay politik k ap fèt nan peyi a, ke m ap kritike pandan lontan, e m anonse se la ke n ap rive. Se yon batay politik san fwa ni lwa, ki rive jodi a nan dènye bout la. E jodi a, pandan ke m ap soufri la a, Gary, se de bagay m ap kenbe. Pou m te gen fòs, pou m te pale, pou m pa kriye, m te mande Bondye sa. Epi dezyèmman, pou m fè pridans, pou m pa di sa m pa dwe di, menm si m viktim. Mwen pa mande biwo Sena a, ni pouvwa an plas la. M pa konnen, m ap tann rapò lapolis. M te pale avèk direktè Normil Rameau. M ap tann reyaksyon Sena a. Men mwen, mwen kwè ke m oblije fè yon efò de grandè dam jodi a, pandan m ap soufri a, pou m pa sede, paske se yon pwovokasyon li ye. Konjonkti politik jodi a. Senatè, yon ti moman. Senatè, tann, èske w panse gon sektè ki manipile polisye sa a? Se yon pwovokasyon òkestre, planifye. Mwen se senatè e chak fwa m di gon kesyon chofè a poze m kesyon, li mande m, ou se senatè an fonksyon? Epi mwen di wi. Alò mwen m panse se sa k ta pral pèmèt ke m gen plis pwoteksyon. Mentenan, sa k ap pase la, se pou gen nèg ki bezwen m ba yon solidarite, yo fè yon dosye sou do m. Yo fin voye m monte sou pretèks ke m ap solidè, epi lè dosye a pa pase, yo fè yon dosye sou do m. Tande, poukisa maten an sou fowòm senatè yo, ou lage entèvyou Sorel te genyen avèk Louko a? Èske Sorel Jacinthe genyen kèlke yon sètèn responsablite nan sa k pase w la? M pa fè bagay konsa maten. Men soufri m soufri depi yè swa mezanmi. M pa lage bagay Sorel maten an non. M pa fè bagay konsa. Mezanmi depi yè, depi yè mezanmi rezo fè m ap soufri. Ou konprann? Se pa m pa fè bagay konsa sou fowòm nan maten an. Donk, mwen menm, mwen panse ke gen anpil men kache la. Jodi a, espri de grandè dam mwen ban mwen ke jodi a, dosye sa a, si l mal trete, oubyen si m ap kite ògèy pran m pou l al trete pou mwen menm sèl, monchè, m ap al bat pou m sove diyite m, pèsonalite m, pou m montre ke se yon senatè m ye. Sa pa dwe rive m, fòk yo vanje. M gen enpresyon tout repiblik la ap koule gare. Paske se yon pwovokasyon li ye e m konprann li toupatou. Tann mwen, tann mwen. Rezon ki fè ke. Ki, tande, ki sektè ki fè pwovokasyon sa? Piske se yon polisye, swiv mwen byen, se yon polisye, gon alèt sou yon machin, ou di kounye a ou idantifye w, polisye yo menm di a komisè a ke w pa t idantifye w. Mentnan, ki kote sektè sa a sòti? Pwovokasyon sa a se pou kisa, senatè Kepler? Paske yo pa ka di ke m pa t idantifye m. E m ap di w, m ap avwe w ke m pa t ap pran kou yo si m pa t ap di m senatè. M di w se a chak fwa m di m senatè m sovajri a fè. San sa m gen enpresyon yo te ka ale avè m, se nan raple m senatè. Pa bliye ke lè m ap pale m di w lè yo pale avè m, m bezwen konn si se kidnapè oubyen polisye. Pou m pwovoke yo ankò, wè mo m te di, m oblije vin di m se senatè ankò. Paske chak fwa m di m senatè m konnen m ka pran kou. Men m vin rezinye, m di pran kou ou pa. Si se yon kote y ap mennen m pou y al touye m, fòk mwen ka konnen pou m ka pran yon jòf toujou pou m konnen èske se polisye vre. Epi m redi sa ankò. Senatè, lè w di se yon pwovokasyon, pwovokasyon an pou kisa? Mwen m panse ke Gary, ou se yon gwo analis politik nan peyi a. Gon batay politik k ap fèt nan peyi a, a chak enstan ki pran fòm. E gen de moun k ap fòse lòt moun bay solidarite yo a batay sa a. Si moun nan pa aksepte bay solidarite l, tout bagay kapab fèt. Premye bagay ki te rive m, se te yon dosye chèk yo te mete nan Sena ak sekretè. Se nan fòse prezidan an ekri yon lèt. Dezyèm dosye ankò, yo di m pran 100 mil dola nan kesyon lè yo t ap fè batay pou premye minis lan pa monte a. Sa yo wè, sa vle di ke yo kòmanse sal repitasyon m. Dezyèm bagay, yo vin lage m nan men pèp la pou pèp la manje m. Twazyèm bagay, se sa pou te touye m, asasine m. Donk sa vle di ke kèlkepa, E lè w swiv a chak enstan, gen de moun k ap pibliye de bagay, w ap rann ou kont ke sa a pase, epi m gentan m ap gade maten an la, yon pakèt bagay k ap ekri. Gon kote yo di m nan komisarya Petyonvil, gon lòt nòt mwen wè ki ekri ki di ke yo te menm avèk yon kagezon zam. M si e sèten ke nòt sa yo te gentan ekri avan menm ke yo pran m. Kan yo fin pran m epi l lage. Donk, ou konprann kèlkepa, jodi a, mwen se prezidan komisyon jistis ak sekirite piblik. E mwen te di ekri sou fowòm lan, mwen di senatè Tildor, mwen p ap janm pale nan non prezidan komisyon jistis ak sekirite piblik tout tan ou menm ou pa ekri fòmèlman tout otorite yo pou di men ki moun ki prezidan chak komisyon. E m te mande l fè sa. E m te di yo kòm senatè nou pa ka rete la, nou pa fè okenn kontwòl, nou pa fè anpil pale. Fòk nou pale. Mwen menm si w pa vle fè prezantasyon ofisyèl, pa gen nèg ki ka bloke mwen pa al fè travay pa m antanke senatè. Donk, gen anpil anje nan kesyon an. Wè, donk mwen menm, mwen kwè ke jodi a, fòk mwen aksepte mwen an olokos pou m fè yon dènye apèl ankò. M fè yon dènye apèl pou m di mesye yo, peyi a pa merite sa, mesye. Wi. Wi, senatè Augustin. Wi, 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 Kanpàn. Wi, anfèt, èske li pa t ap petèt mye ou ta kite yon fenèt ouvèt, dans la mesure où se ta yon malantandi ki rive e ke gon machin yo met alèt sou li, men ou menm ou konnen ke machin pa w la pa nan zak konsa, e polisye yo kòm se machin nan y ap chèche, e lè polisye yo vin tonbe sou machin nan yo menm, gen yon grenn polisye selon sa ou sot soulinye, ki li menm deside frape w di, men se yon grenn polisye. Èske sa pa ta ka rive ke se yon polisye ki petèt genyen li menm de fristrasyon pa l oubyen estrateji pa l pou l eksprime l, kòm nou konnen ke nan moman sa yo la gen anpil polisye k ap eksprime ralbòl yo e gen anpil ki soulinye ke pouvwa sa a ki se kontinwite de pouvwa Tèt Kale a fè yo anpil mal nan fos pwomès e li ta deside li menm pandan ke w ap di ou se senatè e li menm li konnen sa l ap viv ki tèlman mal li gade wè jan w ap byen viv kòm senatè e l deside frape w li menm epi sa rete kòm yon malantandi, yon machin yo t ap chèche ke se pa machin sa a, men kòmsi tout sa ou eksplike la yo e ke l pa ta sa ditou, li ta sèlman, m te byen di talè, yon fenèt ouvèt ke yon polisye deside pou l frape w, imilye w, fè w kouche malgre ou di ou se senatè. Bon, se yon fason politikman pou moun wè kesyon an. Fason pou moun konprann yon bagay se yon dwa lib li ye, chak moun ka konprann li fason pa l. M dakò sa w di a, se yon opinyon, men an menm tan tou, li kapab parèt biza pou sèten moun lè ou vin brake sou yon machin, menm si w te gen alèt sou li, machin nan gen jewofa, vit li fime, se pa ou menm ki di moun nan desann vit, epi a 10 mèt moun nan desann vit, moun vit dèyè, moun nan se senatè. Lè w fini, ou pòte zam sou li, li desann vit la, li di w se senatè Kedler Augustin, pansan ke pa gen anyen k ap pase, ou pa okipe l. Lè w fini ou di l desann vit dèyè, li desann yo san pwoblèm malgre l senatè, malgre l gen jofa. Lè w fini, ou deside ankò, ou di se pou l desann machin nan malgre atik 114 la di ke se senatè, machin nan envyolab. Li gen dwa dakò, li gen dwa pa konnen. Li dwa gen yon grenn moun ki pa konnen. Men si m di w se senatè, ou te gen dwa chèche konn si se vre. Lè w fini, ou vin desann kanmenm, ou pa t gen dwa antre nan machin mwen. Lè w fè m desann ankò, ou di m se pou m kouche atè a devan tout moun yo. M fè l ankò, m pa replike, m pa di anyen, m aksepte l. Ou mete pye sou kou m, m pa replike. Ou fini ou pran kòd, ou mare m. M pa di anyen, m pa replike, m pa ka fè anyen. Sèl sa m ap di ke m se senatè Kedler Augustin, m se senatè an fonksyon, verifye mesye, verifye mesye. Senatè Kedler. Chak fwa m di sa, ou frape m pi fò. Senatè. Tann, tann yon ti moman, kite l fini, kite l fini. Kite l fini. Kontinye, senatè. Donk mwen menm, mwen kwè ke se pou m di ke se yon moun ki te detèmine. E petèt ke kote ou gen rezon, se ke mwen menm se lespri. M te gen dwa fè, m p ap fè eka de langaj, m te gen dwa di se yon patwouy ki kraze, men m p ap di l. Si w poze m kesyon an konbyen polisye, m ap di w wi, se li sèl ki te gen konpòtman sa a. Lòt yo, se kouvèti ke yo te fè. Donk, li posib ke si gon patwouy polisye ki vin nan bagay, li pa nesesèman ke tout moun t ap gen menm konpòtman, e de fèt yo pa t gen menm konpòtman. E li posib tou ke yo tout pa t pataje l, lè yo vin konnen ke yo pa konnen si m ap pale konsa avèk misye tou. Petèt sa k byen yo pa konnen si m ap, yo pa menm konn si se senatè Fedler Augustin, si se non misye yo te vini. Ou konprann? Men, sepandan, li menm, mwen pale avèk li, m di se mwen menm. Bon, sa w di a se yon remak mwen fè tou, paske m pa tèlman wè lòt yo vin pouse m ni anyen non, se li sèl ki kenbe m depi. Donk, senatè, kite m kontinye pa sa Kanpàn t ap di a. Kèlkeswa polisye jodi a, pou sòm fristrasyon yo genyen, li fò posib paske yon polisye reyaji konsa, keseswa pa rapò avè w, keseswa pa rapò a yon minis, keseswa pa rapò a yon sekretè deta, nenpòt ki moun jodi a te kapab rive nan bagay sa. E sa k fè tèz pwovokasyon, konplo lòt nèg ap fè a, m ta renmen w reflechi, w byen agimante l. Paske se pa tout polisye yo te fè sa, se yon sèl ki t ap fè sa. Donk, si se yon polisye ki nan sendika, yon polisye ki nan mouvman Ki nan 509. Ki nan Fantom 509, bon se Bondye ki sove w, senatè. Gary, Gary, e poutan Gary, pa gen anyen ki di si se yon polisye 509 se Bondye ki sove l non. Revandikasyon polisye nan lari yo, m toujou pote yo. E yo konn sa wi. Sa vle di ke pa gen anyen ki di polisye nan lari yo ta pral reyaji konsa. Non se nèg ki sou 509 oubyen moun k ap revandike yo. Pa gen anyen ki di sa. Pa ditou. Se pa, yo, mesye yo pran grenn moun, yo pran kle machin moun. Yo pa bat moun, yo bare moun, ou konprann? Wi, mwen panse yo ta pral pran machin nan men se mesye. M te panse 509, men m te gentan konnen yo t ap pran machin nan men m, konnen ke yo pa t ap frape m. Wi. Paske yo swiv fonksyònman chak moun nan Sena a. Yo swiv. Grenn nèg sa, grenn nèg sa, li te chèf operasyon an? E m pa konn kiyès ki te chèf operasyon an, men mwen panse gen fristrasyon, Gary. Misye gen tout kalite. Èske nan yon repiblik, se meyè fason pou yon moun ki nan enstitisyon yerachize ki nan lapolis pou l ta eksprime pozisyon l? Si w vin fè yon travay, m ka konprann ke w gen yon grenn senatè, polisye ki gen dwa pa rekonèt senatè Kedner Augustin. Men, si m di w se senatè Kedner Augustin, mwen pa janm ezite. Tout sa w di m fè, malgre m konnen m pa oblije fè yo, malgre m senatè, mwen fè yo. Ou pa ka di m ke ou pa t gen desen, non. Dotan plis ke lè m nan machin nan, mwen m konnen m bon wi. Paske m pa kwè se bon polisye. Premye bagay mwen di w, m pa kwè se bon polisye. Se sa mennen m nan komisarya a. Mwen kwè ke se bon polisye. Donk, otreman di, kèlke pa, m pa di tout te gen menm konpòtman, paske m pa kab fè manti sou yo. Si yo ta vin kanpe devan m la, yo ta vin, m te wè l, m ap di, bon, m pa menm konn si se la menm. Men sa a, se sa yo te fè ansanm avèk mwen, e l te nan patwouy polisyè. Jodi a, mwen, se polisye ki ye. Kisa w ap mande? Kisa w ap egzije? Paske kòm ou sa pase w, kisa w ap mande kounye a e kisa w ta swete ke otorite yo fè nan dosye sa? Bon, e se la ki, se sa k fè ke m reflechi anpil. M panse ke se yon dosye pou nou pran avèk anpil tak. Sikonstans patikilyè, sikonstans kanpay sot ba yo, sot ban mwen la yo, se la m ap vin avèk yo. Mwen nan moman efektivman gran fristrasyon, ke mwen menm, m kanpe dèyè pledwari m ap fè pou yon meyè kondisyon ni pou polisye ni pou komisè, m toujou kenbe l. Se pa sa k ap fè m chanje pozisyon m yon bagay. Non, m se yon kòmandye, m se yon òm deta. M gon pozisyon, se paske m kwè ke l bon ki fè m genyen l. Se pa paske m gen avantaj. Mwen kwè ke nou nan yon sikonstans ekstrèmeman difisil kote lapolis la. Paske sa k pi di a, m pa vle di l, ou remake m pa vle di l antank otorite peyi m. M sispèk sa. Pa de gete de kè ke m ap di m yon nèg avèk inifòm polis, m pa konn si l SPNH, lè m fini, m pa konn si l kidnapè, m pa konn si se yon moun yo voye touye m. M panse ke yon otorite, ou wè m gen jèn pou m di l, m pa gen dwa di sa paske se avili yon peyi lè w di sa. Paske depi w te yon polisye fòk ou te an pè. ou te santi ke ou an sekirite. Men, tel n'est pas le cas, akoz fristrasyon, movèz jesyon ki la depi lontan e k ap kontinye. Donk, jodi a, mwen menm, sitiyasyon polis la trè difisil. Mwen wè ke FPNH, an depi di fèt li mande dwa pou l fè sendika, mwen wè l ap kontinye. Anrejistre. E koulye a, jodi a, pa gen moun ki konn kilès son moun ki se bon polisye k ap revandike, kilès son moun ki antre nan mitan yo, anndan popilasyon an. E mwen menm tou antanke prezidan CSPN, m pa ka ap ankouraje Leta pou l al voye lòt polisye al batay avèk lòt polisye, oubyen pou l al voye lame Dayiti al batay avèk yo. Donk jodi a, pa rapò a detèminasyon mwen nèg yo gen nan batay sa a jodi a, e konsesyon mwen k ap fèt ki pa aksepte, mwen kwè ke jodi a, tout mande mwen pral mande pou sanksyone polisye, pou sanksyone moun, mwen kwè sa p ap itil mwen anyen. Se pou m aksepte ke m viktim, pou m di Bondye mèsi ke m pa gen lavi sov, ke m pa gen lavi, ke m pa mouri, ke m gen lavi sov, pou m kontinye mande tout nèg k ap fè politik yo pou m di yo, mesye, kote nou prale la a pa bon, mesye. Se pa m pral wè yon sèl moun k ap mouri, nou tout ka mouri. Ou konprann? Paske se yon ensekirite jeneral. Nèg yo gen zam. Kounye a chak moun pral gen zam tou. Fòk nan pouvwa a, ni nèg k ap fè politik yo konprann ke jodi a, mesye, m se pwofesè dwa konstitisyonèl. Lè w gen yon Leta, ou gen pwoblèm o nivo de la fòs piblik, kòmsi moun pa an sekirite paske Leta karakterize pa dabò yon popilasyon, yon tèritwa, epi la pwisans piblik. Ou pa gen la pwisans piblik, w ap wè polisye, w ap mande si se polisye. Ou ta sipoze al tcheke polisye, polisye ap revandike dwa, epi se pa li menm ki ka pwoteje w. Donk, jodi a, kisa w rete la? Vous n'êtes plus un État. E lè w pa yon Eta, men w ap fè, ou fè pati mond la kanmenm, ou wè kisa k pral vini. Kisa k pral vini la? Kisa k rete? Gen de sitwayen k ap mande pou blan antre, pou tout moun. Otorite, m pa pral di sa. Men, pa gen anyen k rete la ankò. E m panse ke nou tout ap pèdi. Mwen vle sèlman lanse yon apèl a tout nèg k ap fè politik nan peyi a. M pa gen ògèy ke yon polisye eseye imilye senatè Kedler Augustin. Frape m ki ka genyen konsekans, m pa konn kisa k pral pase nan jou k ap vini yo. Men mesye, m di nou, m pa pral mande sanksyone pèsòn moun. Mwen vle ke tout nèg k ap fè politik yo, pouvwa ak tout moun, mesye, an nou fè yon jan. Paske mwen, mwen pa wè anyen m ka fè la. Mwen se anvi m anvi bay vag kite peyi a. Ou konprann? Sa vle di gen anpil moun se sa ke y ap fè tou. Nèg yo genlè panse se jwèt. Moun gen zam nan men, moun grangou, epi rebelyon anndan yon kò ki ame. Ou pa gen anyen ou kapab fè. Donk sa vle di ke e nèg yo itilize tout kalite teknik, sa yo rele san fwa ni lwa. Nèg yo itilize tout kalite teknik. Avanse la, donk tout moun se jibye ap deplase pyon. Sa vle di nèg yo ke pwochèn pyon y ap deplase a, mesye, an nou deplase yon pyon kòmsi pou pèp la wè nou yon lòt jan, pase se tout moun, nou sot di l la dayè, tout moun ki nan Leta, pèp la pa vle wè. Avèk nivo de fristrasyon. E nou kapab wè sa. Lòtrejou la, pèp la prèske soti a 95 pousan pa vle wè prezidan Jovenel Moïse. Viv mesye opozisyon yo. Chak nèg kwè ke depi l al nan opozisyon, li tou eli. Epi l gentan travèse pi wo. Epi lòt semèn la, prezidan an pran arete a, li konstate nèg yo fini. Epi mwen menm pèp la ap di yo pa vle wè nèg yo, pou yo remèt machin, sesi sela. Donk sa vle di ke se nou menm ki nan Leta yo pa vle wè. Poukisa? Paske yo estime nou fèb ak Leta pou tèt pa nou. Epi nou kite y ap soufri. Mwen menm, an òm deta, Gary, m pa pral kite ògèy fè m ale pou m al mande yon sanksyon ki ka chaje tout peyi a. Paske sa k rive m nan se nèk yon pretèks. Veritab koz la yo pa bay. Sa m vle di pa la. Alo? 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 Wi, wi. Alo? Wi, senatè. Wi. Mwen, se sa m vle di. Dakò. Mwen pa pral mande anyen. E m ap tann rapò lapolis la. Ok. E pou m pa fè manti, e komisè a tande tout sa m di yo, tout sa m di yo, e li te di yo. Brèf, Men jere kesyon plak lan wi, senatè. Paske gen anpil kesyon ki ap vin jwenn nou, k ap mande konbyen tan machin nan te gen san plak, ou s on òm de lwa, kijan l fè san plak, ou konprann, gen anpil kesyon. Ebyen, jisteman, jisteman, w ap wè machin nan gen plak, paske jisteman, sa t al desann, paske m te bay anpil presyon. Se pa mwen menm ki fè plak la, epi gon moun prèske pa te avèk li, m te di, se te yon lòt machin an atandan. M ta swete sa li, donk kòm yo te vini, depi plak la vini, asirans, tout bagay, epi li vini. Bon, e se sa k fè, e se sa k fè mwen menm tou, m te trè kowoperatif avèk yo. Senatè Kedler! Wi, Gad. E, kesyon an di depi 2 semèn, plak ou asirans ou tout la. E yo rele m yè, yo di m sa, epi yè, pandan mwen soti, aprè bagay la, m gade gwoup la, epi m wè Kestè a di sa sou gwoup la. Li di sa sou gwoup la, wi. Li di sa sou gwoup la, epi men Bèlen te rele m, epi l di, ah, plak la la. Li te rele m yè, li di m plak la la. M di Bèlen te rele m tou, jisteman, e desann m t ap al desann pran li. E yo te di m sa, epi m te di m t ap vin pran l kanmenm. Men senatè, poukisa w sikile avèk machin san plak la? Bon, bon. Nou ka toujou di ke poukisa m, apa m ta pral chèche plak la. Donk, petèt se pretèks la ki bay. Men, nou ka di tou, poukisa lè m di m se yon senatè, zanmi an pa enterese konn sa menm e ke l wè se frape pou l frape pi fò? Wi, ou gen dwa poze sa kòm kesyon. Ou konprann? Poukisa e frape l wè pou l frape pi fò? E ke poukisa sa enève l a chak fwa m di se senatè m ye? Petèt sa ka vle di tou, senatè, bagay yo melanje nan peyi an. Kòmsi di ou senatè, ou depite, wè, ou s on otorite, donk bagay yo melanje. Se kòmsi nou anachi primitiv tou. Se bon nouvèl li ye, tout moun konn sa, depi kèlke tan nan peyi a, bagay yo mele tout jan, veritableman. Tout jan, tout jan. Yo mele tout jan, paske se sa k fè ke. Èske ki pa senatè yo menm, son. Bon, mwen panse ke Bondye toujou ban m minimòm de sajès sa a pou ke m te konpòte m, e m kwè ke si se pa t sajès sa a, m pa t ap la jodi a. Paske m pa janm replike yon fwa ansanm avèk yo. M vin rann mwen kont ke m la pou m mouri, se tout sa yo di m fè, m fè. E moun ki t ap gade sou triplè, yo mete m kouche, yo fè tout kalite bagay, moun yo pa konnen, tout moun kè sote. Sa vle di ke mwen, m aksepte l e misye pa ka di ke m te. A oken moman de la dire, m ap di sa, m pa janm pale avèk nèg yo mal, jiskaprezan. M pa janm pale mal avèk misye jiskaprezan, di yon mo kòmsi m ta kapab di w m ta fè yon atent a otorite polisyè. E, men, zanmi an te san fwa ni lwa. Li te san fwa ni lwa paske a chak fwa m vin senatè, olye m panse sa t ap pwoteje m, se pi grav li te pi grav. Trè byen. Antouka, nou menm, nou swete. Men fòk mwen di, komisè a te vin kote m, e li te dezole anpil, komisè Gospel. Gospel, wè. E misye, se pa manti m ap bay, li ka rele, li di li pa gen mo, misye met de men nan tèt. Misye di, waw, ou pa di si se ou menm senatè. M di wi, e pa menm yo menm ki mande m, se mwen menm ki di se mwen menm, se mwen ki desann vit mwen. E lè m di misye sa, l met de men nan tèt. Misye di m li pa gen mo. Donk, e de tout fason, mwen menm, apèl m ap lanse, m di la, se apèl sa a. Mwen viktim, m pa konn sa k pral pase pita, paske m te malad deja, trè grav. Men m kwè ke sa k pral vini pou peyi a, Garry, li pi grav. Sa k fè m di l pi grav? Se pa paske m panse ke SPNH pral batay avèk lòt polisye. Se pa paske m panse lame Dayiti pral batay avèk yo, non. Se pa paske m panse nèg pati politik yo pral fè de manifestasyon pou chofe pouvwa a pral gen dife. Se paske m konnen tout bagay yo prepare pou gen eksplozyon nan peyi a deja. E sa k prepare a, se sitiyasyon ekonomik lan. Chak fwa nouvèl sa yo rive, se moun ki p ap vini. Alòske pou nou jwenn yon kwasans ekonomik, pou nou jwenn yon otosifizans alimantè, pou nou anreye chomaj la, pou kreye travay, pou kreye richès nan peyi a, nou pa gen gwo bagay nou kapab fè, paske nou pa pwodui anyen. Endistri touristik la, moun k ap vini vwayaje nan peyi sa a, lapè pou ladwàn rantre ti kòb avèk DGI, se yo sèl ki sipò nou, e sa k pral fèt la, se fè ladwàn fèmen, se fè DGI fèmen, se fè moun pa vin nan peyi a, nou te deja pòv, se fè ke pa gen mwayen, se fè ke yo p ap ka peye enfimyè, yo p ap ka peye pwofesè, yo p ap ka peye polisye, se fè ke moun yo vin maleyab e vilnerab plis. pou nenpòt ki moun ka jwe ansanm avèk yo, pou fè volonte yo jan yo vle. E se poutèt sa ke mwen, se pa vrèman paske bagay politik sèlman. Se paske m pa wè espwa, paske m konnen pwoblèm peyi a e pwoblèm mwayen li. E chak sa k ap fèt la, se pi bak y ap fè nou fè bak toujou. E piske y ap fè nou plis fè bak, se plis mwen santi ke pa gen okenn mwayen pou jwenn lapè nan peyi sa. E se pou sa yo ki vide konplètman. Mèsi anpil Gary Pierre Paul Charles. Mèsi anpil e bon retablisman. Senatè Keder Augustin Val. Wi, mwen la wi, Gary. Bon, ekout, enfòmasyon nou konfime. Donk, nou gen plis detay kounye a sou sa k te pase a. Bon, mwen, m pa gen lòt kòmantè m ap fè. M di ke se kounye a moun ap fè lòt kòmantè. Sepandan, fò mwen bay lòt nouvèl, lòt nouvèl, lòt nouvèl. Ann avanse. Ann avanse. Vous êtes sur Super FM, lòt nouvèl, lòt nouvèl. Ti Mako, mwen refize idantite radyo a, nou di w mèsi. Ok, Ti Mako. Ti Mako genlè pa la. Non, li la, li la, l ap frape Gary. Men misye pa idantite radyo a. Gary, li pa byen tande. Ta sanble li tande ou pa tande, misye fè sa wi, onètman. Donk, ok, pa gen pwoblèm. Misye ap frape la. Alò, mesye, lòt nouvèl, lòt nouvèl, ann avanse, lòt nouvèl. Depite Winchell Olivier de Cavaillon, ansyen depite. Ou konn nèg Dèlma yo, nèg Dèlma yo pa jwe. Si w wè nèg yo ka met bato sou depite, sou senatè, m pa menm di w yon depite ki pa an fonksyon, sa k ka rive l. Winchell Olivier, depite Cavaillon, nèg yo kwaze avèk machin misye a, yon zoreke. Patwouy la rete depite a. Depite a, ou pa konn ki moun li rete. Wi, se yon machin. Zoreke an, machin nan, zoreke an jete l. Nèg yo kouri dèyè zoreke. A, nèg yo ouvè bal sou zoreke. Kakakakakaka. Bal! Sou zoreke. Yo tire nan kawotchou a, kawotchou a sote. Kounye a, zoreke oblije kanpe. Wi, li pa gen lechwa. Li pa gen lechwa. Lè nèg yo parèt, nèg yo wè se depite Winchell Olivier Cavaillon avèk majistra Tabarnise Simon. Oh! Sa w genyen? An. Ok, ok. Ann avanse, ann avanse. Non, m pa avanse. M pa avanse menm. Ah. Poukisa yon nèg ansyen depite? Ou pa gen pwoblèm, li pa gen zam, li pa gen dwòg, li pa gen anyen. Lapolis kanpe l, misye kouri. A nèg yo ouvè zam. Bon, sa vle di, ni Simon manke mouri. Kèt! Majistra la pa manke mouri. E depite a pran bal. Li pran bal nan do. E depite a kounye a la, li toujou nan lopital. Ou di m ta bay lòt nouvèl la. Donk, depite a toujou nan lopital la, l ap pran swen. Donk, ni Simon ap ba l swen. Ah, je ne sais pas. Medsen k ap ba l swen. Toujou nan Delmas. Bon zanmi. Ok, m kite nouvèl sa. Gary, bay enfòmasyon non. Ou mèt bay enfòmasyon, y ap tann li. Non, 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 se yon lòt depite. Yon lòt depite. Se yon lòt depite. Ok, yon lòt depite. Gary. Yon ansyen depite. Gary, sou kesyon sa k pase senatè Kedler a, mwen m panse ke se yon bagay pou mwen menm, fòk gen anpil refleksyon sou li. Pou mwen menm, se jodi a, sa k pase a, li montre tou konbyen Leta li pa egziste. E mwen di, paske sa k pase a, se pa senatè a yo atake an kèlke sòt, paske se yon senatè an fonksyon, yon responsab deta. Sa vle di se Leta, wi, ki atake. M ta kab menm di se Leta k ap goumen a Leta, paske mwen panse polisye yo, Gary. Pa bliye sa m sot di w la non. E nenpòt moun k ap rive sa. Kòman? Nenpòt minis, nenpòt minis, Ah wi, men byen si. Ah wi, wi, se sa m t ap di talè. Sa p ap etone m ke yo rankontre avèk yon gwoup minis jodi a, paske sa pou moun konprann, ke l prezidan Jovenel, ke l senatè, ke l ansyen depite, kòm pa gen depite an fonksyon pou lenstan, kèlkeswa minis oubyen direktè jeneral, kèlkeswa moun nan gen posibilite pou n viv yon sèn teyatral, yon bagay ke n poko janm wè. Yo ka menm fè yo retire rad sou yo kouri nan lari. Sa depan de kote yo pran yo. Kòmsi gen bagay k ap, kòmsi gen bagay nou gen pou n ta viv. Paske mwen menm, kesyon m poze tèt mwen, nan yon peyi ki plizoumwen nòmal kote sa ap mache, èske si ou kenbe yon sitwayen, menm si w ta gen alèt sou machin nan, èske w ap oblije rive fè l kouche kòmsi oblije malmennen l? Kòmsi w p ap menm bezwen rive la. Mentnan, si nou rive la, misye idantifye l kanmenm. Paske jodi an, sa k fè nou di kanmenm, se le senatè Kedler Augustin, yon nèg ki fè anpil efò, e GPPC konn pale de sa la a. Mentnan, gen de lòt senatè petèt, yo te gen dwa pran la a epi wè bagay lan, kòmsi bagay lan gen yon lòt entèpretasyon. Men, se yon senatè kanmenm. E se Kedler Augustin, sa vle di lè l rive nan nivo sa a, mwen sa p ap etone m pi devan, yo rankontre swa avèk prezidan Jovenel Moïse oubyen yon minis, yo fè l danse. Tann, si se Beauplan, ok, se Beauplan bagay sa a rive, se pouvwa k t ap voye. Vwala. Ok? Men kòm se Kedler vle, kounye a Kedler vle fè konprann tou, se lopozisyon k voye l. Se sa Kedler vle montre la. Men, Kedler pa wè polisye a li menm, jan l aji a. C'est un policier. Voilà, exactement, exactement. E se pa twoup la kanav ki gen konpòtman sa non. Un policier. Et ajoutez à cela, ajoutez à cela, Gary, malheureusement, malheureusement, machin nan te san plak. Wi. Alò, mwen menm, Gary, sa m t ap di mwen, si w pèmèt ke m kontinye di li, fini, se ke jodi a m pa kwè, premye bagay, m pa kwè yon polisye pou pa tande pale de senatè Kedler, ou konnen se yon senatè an fonksyon. Dezyèm bagay. Tann, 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 non, objeksyon. Ou ka konn se yon senatè, men pa fòseman senatè an fonksyon. Li ka pa konn sa. Paske m pa kwè polis la gen ase striktire pou yo te met non, lis non tout senatè ki an fonksyon yo, pou yo voye l bay komisarya yo, pou lè y ap dezame moun e ot. M pa kwè yo fè bagay konsa. Dakò, Gary. Dezyèm bagay, Gary. E, bon, sa m pral di a la, m pa konn si m peche. Vas-y. E, m panse, e si sa pa ta fèt, mwen m panse jodi a, ka sa k rive la, s on ka pou ke yo panche sou li. Sa vle di, lè polisye ta dwe gen yon kou entwodiksyon o dwa ki pèmèt yo konnen yon palemantè an fonksyon, Gary, konfòmeman a l'article 114, 114-2. Donk, kò senatè sa li envyolab. Sa vle di otomatikman ou di se yon senatè. Val, Val. Wi, Gary. Val. Tout polisye konnen. Kòman? Tout polisye konnen. Wi, men, alò, Gary tou, fò n pa bliye non, Val. Val, fò n raple ke gon desizyon ki te pran, m kwè se te sou PM Lapin, ke yo te di ki machin yo pa gen dwa fouye, sa vle di yo te di yo te ka kanpe tout machin. Nan lojik kanpe tout machin, desizyon yo te di yo te pran an, sa te ka rive ke yo fè l tou, wi. Non, ekoute, la desizyon. Non, si l te make Sénat de la République, Swiv mwen byen. Wi. Li te make Sénat de la République, yo pa t ap janm pran senatè a, 1. Dezyèmman, senatè a pa t ap dakò pou l desann. Li t ap kite yo fiziye l nan machin nan. Li pa t ap desann. Se paske machin nan san plak e senatè a, machin nan ilegal e machin nan pa idantifye. Non, men, sa se pi gwo pwoblèm nan. Gary, Wi. M dakò avè w 500 pousan, wi. Menm si se yon pretèks, wi, atansyon. Wi, wi. Wi, wi. Men sa k pase, se senatè a k pwoteje. Otomatikman, Gary, m dakò wi avèk kesyon ilegal la, paske se klè. Mwen menm m panse jodi a se yon egzanp pou tout otorite pran. E kesyon ap mache, ap sikile, m pa konnen kèlkeswa nivo ou. Dayè se yon movèz egzanp tou. Donk, de moun nan sosyete, yon sosyete trè frajil, kote ke gon fenomèn kidnaping k ap pran ekstansyon, k ap fè pale de li. Epi de moun nan peyi a ki ta dwe bay egzanp ap mache avèk machin san plak. M panse se yon egzanp pou tout moun pran la jodi a. Donk, mache de manyè legal. Lè w otorite, se ou menm ki ta sipoze bay egzanp. Men, mwen m panse ke polisye yo, bon, si se pa yon règleman de kont, paske fò m di si, si se pa planifye jan senatè a ap di a, mwen m panse fòk polisye yo plis yon ti jan kalme yo, fè djòb ki konsiste a pwoteje e sèvi a, fòk yo fè li. Donk, yon moun di w se yon senatè de la Repiblik, e atik 115 lan di kòman li ye, si yo gen.